Pou konbyen w vann li baz? Espas la. Mwen vann espas la pou 8000 dola. Yo di 60 000 dola. Sa se pawòl moun. Bon, yo te ka di menm 80 000, 100 000. Ki kantite espas la ye, pastè? Ka sèzyèm tè. Men yo di tè a pa pou ou, pastè. Pou kiyès? Pou kiyès li ye? Yo di tè a pou Léger. Léger pa gen tè, Léger pa gen tè lòt bò. Kote mwen ye a, tè kote m ye a, e pou mwen li ye, pa pou Léger. Tè Léger genyen an, li vann li a. Se pa nou Léger te bay, se moun Léger te bay la k pase ban nou. E moun ki te jeran responsab la, ki te azèk la, Erol. Ok, paske yo di ou vann espas la, se yo te konn bay dim, yo te konn bay ofrann, ou vann espas la sou yo, san yo pa konnen, ou pa, menm espas la yo pa ka pile. Se pa vre. Yo di san yo pa konnen. Yo voye nan espas la yo ye la. Yo konnen yo te di a pase nan men nou sou n ap vann. Ekoute byen. Yo di konsa ke mwen vann li, m pa di yo sa. Se nan yon reyinyon m te ye avè yo, m di yo sa, lè m fin di yo sa, yo te di pou yo bat mwen. Nan 2 minit yo mete pi grav, mwen di m pa ka pile sa, si m pile sa, apati depi la, depi 2 mas, depi dezyèm dimanch mas, m kite lòt bò, m al lòt bò. Sa vle di ke mwen menm. Men jodi a la, nou nan pakè a la, pou kisa? Ebyen, m vin nan pakè a jisteman pou ke moun yo ban m espas mwen. Yo okipe. Ou gen tout papye w, pastè, paske w di espas la e pou ou. Yo la, yo la, papye m la. Papye m la. Men moun ki responsab tè a di li pa t vann tè a ba ou. Kiyès ki responsab tè a? Nou wè l la pami nou. Morel responsab tè a, li pa janm responsab tè a. Okontrè, lè Erol te responsab, antanke azèk te responsab tè a, menm pye li pa t ka pile devan Erol tèlman li te pè Erol. Sa se manti, manti, pa t janm responsab lòt bò a, e manti. Sa se pawòl pwograme, fo dilez. Egal la moun yo ap deyò. Non, men se ke m te pwomèt yo ke m p ap mete yo nan espas, yo pa dakò. E pa pou yo l te ye. Mwen se lajan mwen, e lajan mwen te mete deyò. E mwen pastè legliz la. M pa t ap lage legliz la, kote pou m lage l? E yo pran pastè sou nou. Si kounya la moun di m ap mete legliz la nan lòt lokal, anfème yon lòt lokal, mete l alatandan ke misye an menm pran dè desizyon pou ke l lokalize legliz la nan yon lokal ki vyen a li menm. Men, pas, si yo depanse lan konstriksyon k ap fèt la, yo di yo depanse lan siman, fè. Yo te bay, tande, ekoute byen. Se byen konte mal kalkile. Yo depanse e kòb, se nou ki depanse, nou depanse tou. Paske m fè tout sa m fè, se mwen ki fè yo anpil fwa ak lajan m. Kounya la, yo bay yon ti fè avèk yon ti siman. M di yo ke m kontwole fè, siman, m kite lajan disponib pou legliz la. M pa vòlè mwen menm. Menm lè yo ap di. Non, yo di kès legliz la pa gen anyen. Kès legliz la pa gen anyen. Manje l. E nan men pastè kès legliz konn ye? Kès legliz la pa nan men pastè non. Si gon bagay pou fèt, m pase lòd al fè tèl bagay. M pran kòb se bwa nou pral achte, n al achte bwa. Nou fè travay. Paske mwen menm, gen de lè m pa a pye m vin nan sèvis. Gen de lè menm kòb gaz m pa pran nan men pèsonn pou m peye taksi. M ale. Yo di yo bay dim. Kiyès yo bay dim? An mwen menm? Yo pa konn ba w dim? Legliz la pa konn bay dim monchè. Legliz. Yo konn bay, yo pa konn bay ofrann tou? Ah, yo ba yo ofrann yo nan kès nan men trezorye a. Ou vann tout espas la nèt ak tout sa k sou li a? Se pou mwen li ye, se pou mwen li ye. On ka sèzyèm mwen li ye. On ka sèzyèm. On ka sèzyèm li ye. Konbyen ane legliz la genyen pastè? Si nou ta al vizite lòt bò a? Legliz la genyen nenpòt 20 an, mwen menm m gen 26 an nan zòn nan. Ou wè si ou ta al vizite lòt bò a, w ap wè yon sèl baryè, m gen yon sèl lakou la pou m klotire. Pa gen kote la pou de ganga goumen pase men kay mwen, men pozisyon kote nou te fè tant lan. Yon ti koridò m kite konsa, si n ap sot nan lari, pou nou ka antre, pou nou ka pase nan koridò pou nou antre nan kay la, pou nou pa pase nan legliz la. Paske gen kote la pou moun ta ban nou, bon pako ban m di w, yon moun ta ban nou jan m konnen tè chè, jan m konnen lèzòm. Eh, ban m di w, tande non, lè, Kilè lèzòm te gen pitye pou moun konsa? Pou l ta gen tè pou l ba, pou l ba, pou l ba ou l. Non, kòm e pou legliz, yo toujou ap fè legliz non. Pou legliz, bon mesye a pa konvèti, mesye a pa yon moun legliz, li ta bay tè pou legliz. Dayè kote Morel te jwenn tè pou l te bay pou legliz? Si Morel te jwenn tè pou l te bay pou legliz, kote l al bote kay li a jis dèyè tou pre, tou pre bò laravin, e la l t ap monte kay li a? Ok, mèsi. Li di tè a li k responsab li. E li k responsab, e li k te responsab li? E li k dwe responsab li? Wi. Li di l pa vann ban nou. Li pa vann ban nou men m te achte nan men l tou. Ni Morel pa ban nou tè, ni nou pa achte nan men Morel. Dayè men menm mwen di w, se yon dam yo te rele Madlèn, ki te divinèz nan zòn nan, ki rele nou, ki vann ti pozisyon an ban nou. Tande byen wi. Li vann ti pozisyon an, rele nou pandan n ap fèmen kay anlè a. Madanm nan rele nou vann ti pozisyon an ban nou, lè l vann ti pozisyon an ban nou, kounye a la nou menm nou fè, nou ba l yon ti kòb. Li ban nou ti resi. Ti resi. Kòman ou bay yon ti kòb la? Kòman ou bay? M pa sonje e konbyen mesye a te bay. Li ta di w, li te di w sa. Kounye a la, lè l bay yon ti kòb, kounye a madanm nan ban nou ti resi. Kounye a la, lè nou kòmanse pou nou fè sòl kay, e Erol vin kraze l. Erol di konsa se li k reskonsab la, li kazèk nan zòn nan, li k reskonsab, li di se ba l reskonsab tè yo. Nou menm, li pako gen lajan pa l, e pou nou peye l. Li di konsa, kot ti resi m pa gen, ban m ti resi a, kounya l pran l al vann nou e papye ka notè. Mèsi. Bon, sa se pur mensonge. Sa se pur mensonge, paske m antre nan zòn nan 2000, e lane sa fè m 26 an depi m antre nan zòn nan. Mwen òganize, m mete yon gwoupman nan zòn nan. Bonjou. Bonjou. M mete yon gwoupman òganizasyon nan zòn nan. M al nan bank Kapozak, m prete lajan. Mwen bay tout peyizan yo fè komès. Gen k manje l, yo pa peye m, se mwen k pran kòb pòch mwen, enterè m mwen vann pou m peye sa. Èske w konprann? Kounye a la, lè yo vini, m t anfèmen yon ti kay, e choye sab, kaka bèf nan zòn nan, epi m te abite. Aprè sa, mwen fin gen lokal sa, divinèz. Gon divinè nan zòn nan ki te fè m jwenn yon ti tè m te achte, m te monte yon ti kay. Kounye a, pandan m monte ti kay la, li fè m jwenn ti pozisyon m monte ti kay la. Li vini li di m konsa ke li pa p, l ap vann kay pa l la avèk tout lakou l ban mwen. Epi vrèman, li vann li ban mwen. Lè li vann li ban mwen, se mwen menm pèsonèlman ki achte l lè sa m pa t gen legliz. Tande m byen wi. M pa t ko gen legliz lè sa. Lè m vini, m fin fè tout sa m fin fè yo. Epi mwen te gen yon ti gwoup de priyè m te konn fè lakay mwen. Epi se konsa, ofiramezi, ti gwoup de priyè a vin grandi, m mete, kounye a m di madanm mwen, m ap mete l nan lakou a wi, paske kote m anfème an, dat li rive, m p ap ka ret ladan l. Efektivman vre, e madanm nan di m non, m pa dakò m met legliz nan lakou m non, paske lè w met legliz nan lakou sa bay twòp pwoblèm. M di a bon e Bondye ki te ban mwen l. Donk, m gen dwa mete l la pwovizwaman alatandan ke mwen jwenn yon misyon ki te ka ede oubyen ka remèt mwen lajan an m te achte l la, li tou koule. Kounye a la, se nan menm espas sa a, kounye a la, mwen vini, mwen mete legliz la sou kote lakou lakay, nan lakou lakay mwen. Kounye a, lè m fin mete l nan lakou lakay mwen. Egal la, kote yo di w vann nan, se ou achte l? Se lakou l ye. Lakou, ok. Wi, m gen pyès mwen tout bagay la. Ok, w a montre nou, w a montre m pyès yo a. Ya, donk sa vle di ke m achte, m achte l nan men yon dam, dam ki divinèz la. Kote li vann ban mwen an, lakou a te gen anpil bannann avèk yon ti kacho e sab ladan l. Kounye a la, epi, yo, yo, lè m vini, e la kote pewon te ye la, li te konn fè chodyè. Ou konprann, te konn fè chodyè, fè chodyè. Kounye a, pandansetan, m pa konn si w ap koute non. Pandansetan, Mwen menm, mwen vini, mwen kraze yo, mwen reyabilite l, epi m monte yon ti abri ladan l, nou fè sèvis de priyè ladan l. Se la li vin grandi epi li vin devni yon legliz. Kounye a, pandansetan, li vin devni legliz la, epi nou la, n ap adore, epi konsa. Men, m toujou di yo konsa ke tè a, se tè fanmi m, se pwovizwaman mwen mete l la. Ou te toujou di yo sa? M te toujou di sa. Se pwovizwaman, paske se espas la, se pa espas fanmi m. Se pa byen ki apateni a legliz, li pa pou byen kominotè. Ebyen, se konsa, mwen vini, lè m fin di yo sa, m te vin gen yon misyon, m te vin tcheke epi m jwenn misyon. Lè m pale misyon an, m di misyon an ebyen bon, mwen gen espas sa, Si li, m ap pase li paske m vin twouve m nan yon nesesite. E kote ke mwen, mwen pa genyen mwayen, èske li kapab achte l, m ap tou pase l ba li. Misye an di bon, yo te kapab pran l, men pou le prezan moman yo pa gen mwayen. Pandan yo di yo pa gen mwayen an, ebyen m di anben, pa gen pwoblèm, n ap eseye wè dan kèl mezi pou yo te kapab achte l. Bon, rete, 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 sa pa mache. Men finalman, m vin gen e anfème m ap anfème kay. E tanto m la, tanto m la, tanto m la. E fanmi lan li menm bezwen kote pou y abrite. Ebyen, se konsa ke m vin rele yon patikilye ki enterese a dosye a, li achte l nan men m.